Si ou se yon moun ki fèt nan 4 mwa n pral site la yo, ou se yon moun ki fèt avèk yon flanbo ki la pou klere chimen w e ki la pou boule tout konplo ki ap fèt sou do w. Si yon moun ta panse ke li kapab bloke chans ou, oubyen panse l kapab fè ti maji, ti konplo sou do w, ebyen kwè m, moun sa a l ap pèdi tan l paske ti bagay sa yo p ap rive sou ou. Ou se yon moun ke linivè kanpe an defans ou, k ap goumen pou ou pou sa yo pa rive sou ou, menm lè ou menm ou pa okouran de ti maji, ti konplo y ap fè sou do w. Rete nan videyo sa, nou pral pale w plis de 4 mwa sa yo. Ebyen, men rezon ki fè moun ki fèt nan 4 mwa sa yo, mechan pa ka fè yo anyen. Lè lavi t ap distribiye enèji, linivè te mete yon sele pwoteksyon espesyal sou nanm moun sa yo. Se sa k fè, menm si mechan ap fè konplo nan lonbraj ou, y ap kalkile kòman pou yo fè w tonbe, ebyen, kwè m, depi w fèt nan mwa sa yo, konplo p ap rive sou ou. M ap pale de moun ki fèt nan mwad mas, mwad jen, oktòb ak desanm. Moun sa yo, humm, humm, an, w al manyen moun ki fèt mwad mas, moun ki fèt anba siy pwason, w al manyen moun mwad jen, ou menm rive atake moun mwad oktòb, ou tonbe nan mwa desanm, sajitè wi yo di w, moun dife sa yo, ebyen, ban m di w mechan, moun sa yo gen yon fòs retou de flanm k ap travay avè yo. Chak fwa yon mechan voye flèch sou yo, flèch sa a rebondi al jwenn mechan an avèk plis fòs. Pa atake moun ki fèt nan mwa sa yo. Sonje ke w s on moun entwisyon w trè fò. Dèfwa w ka santi ke w toumante, dèfwa w ka santi gen yon konplo k ap fèt sou do w. Men lè entwisyon w fè w santi yon bagay konsa, se pa moman pou w ap fè kòlè, se pa moman pou w ap pale anpil. Antre nan silans ou, dekonekte w avèk mond sa, konekte w pito avèk linivè. Epi depoze men dwat ou sou kè w. Ou pral repete pawòl sa yo 3 fwa. Dife ki nan nanm mwen kraze tout chenn fènwa. Dife ki nan nanm mwen kraze tout konplo. Se pou linivè kraze yo, se pou linivè detwi yo, se pou linivè fè m pote viktwa. Lè w fin repete pawòl sa 3 fwa, rale souf ou, lage l. Epi, ou kapab lage yon souri. Kite gid ki nan ou a fin fè travay la. Kite linivè fin fè travay la. Paske gid k ap gide w la, gid k ap veye w la, pa janm dòmi. Men, yon bagay pou sonje tou, avan w fè priyè sa a, men sa pou sonje. Ret trankil se remèd kò. Toujou fè respè w, pa atake moun, pa fè moun mal, pa fè moun abi. Si w ap fè moun mal, w ap fè moun abi, ou p ap gen okenn gid ki pral kanpe pou ou. Ou sipoze travay sou tèt ou, travay de enteryè w. Konsa, tout gid yo, linivè va mete gid yo kanpe pou yo kapab gide w. Va mete tout fòs yo kanpe pou yo kapab pwoteje w. Men, ret trankil, se remèd kò. Mache chache, pa dòmi san soupe. Si w ap fè mal, w ap fè abi, yon jou kanmenm w ap jwenn avèk pa w. Pa fè abi, pa fè mal, konsa dife ki nan ou a, dife ki nan nanm ou an, va kontinye kraze konplo, va kontinye boule tout sa ki fèt sou non w, tout sa ki fèt nan imaj ou, nan lonbraj ou. Se toujou frè w Didi Le Sage ki te pote videyo sa pou ou. Randevou m avè w se ap nan yon lòt videyo. M ap tann ou nan espas kòmantè a. Nou pral pale plis, nou pral di koze. M renmen nou anpil.